Paske yon zòn andeyò konsa, pa gon yon famasi, pa gon grenn doktè, pa gon grenn klinik. La kounye a, m pral kòmanse travay bay moun lasante. Ou konprann? Bonjou, bonjou. Atansyon wi, avan w di Papa Dòk. Papa Dòk se te ansyen diktatè, François Duvalier. Mwen menm m se yon senp doktè. Sa vle di mwen m se doktè Reynold. Wi. A men ou ka chita, a met dèyè w la menm. Chay! Wi, ou mèt chita la, mèt chita la. Timoun, m te vin avè l lopital. Ah, ou vin avè l lopital? Non, e pa, sa pa lopital. Sa se yon klinik m pral fè la. Sa vle di m gentan lwe lokal la, men annatandan m ap bay kèlke moun swen. Ou konprann? Manman timoun nan kite nan men m, mwen malad, m di yo vin avè papa m, kwè sa w ap fè pou mwen. La dòk, men sa k rive, mari madanm nan vin kite timoun nan nan men m. Kounya m te nan jaden, timoun nan kouri al chache m. Pandan y al chache m nan, men m kouri vin, m di yo chache kote dòk la ye. Fè ti avanse plis sou isi paske gen pasyan k ap vini toujou. Ou konprann? Kounya la m vin wè si m ka oblije w wè, si m ka vin ak timoun nan lopital la, si w wè sa w ap fè pou mwen silvouplè. E ou fè m konprann, e ti pitit la li pa gen manman? Wi, manman l kite l la, li nan men l pa al chimen, li pa konn si l al jwenn yon lòt nèg. Non, bagay al jwenn yon lòt nèg la, sa pa mele nou pa bò isit, paske se nou menm se swen n ap bay. Men kisa ti pitit la santi li menm? M pa konn sa l santi, daprè sa l ap rele, m vin avè l lopital, m vin ak kòb. A men frè, e ban m di w yon bagay byen, e konbyen kòb ou gen la? 500 dola wi. 500 dola, e pase l non, pase l, pase l. Ah, chache. Pa anpeche moun ba mwen solisyon ak timoun sa. Men kòb la wi dòk. Men, ou menm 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 menm. Ou sòt, ou lèd. A vle di, pou ou kanpe kòmsi ou pa t avè 25 goud ou di sa se 100 dola ou gen. M konnen se yon pakèt lajan wi. Ak sa w vini, bon ou konn sa k pase kòm. M pa twò konn lajan. Bon ou pa twò konn lajan epi ou te bezwen gen fanm? Wi. Ah men ou pran fanm pou piyay. Gade ou konn sa k pase men sa w konsèy m ap ba ou. Wi. A e pou lòt pasyan. Konsèy m ap ba ou, ale avè ti pitit la. Solisyon ti pitit la se pa malad li malad. Se yon lòt fanm pou w wè pou w sou a jwenn pou l ale do soulaje l ansanm avè l tande. Ou mèt ale. Men dòk ban m kòb la non. Non ah oh, bon ou rive kay dòk monchè. Epa ou mèt ale avè pitit la. Ou pa ban m anyen ou ale avè pitit la mezanmi. Ale, ale yo di w. Ala kaka 100 savon lan, ale. Vin la bagay tankou ti jak sal, vin la bagay, vin anmerde sante moun, yo vin nan klinik. E ou menm sa w genyen? Mwen do fè mal tanzantan dòk ak yon vant fè mal. Konbyen kòb ou genyen? 10 dola m gen dòk. Ou gen 10 dola? Vire moun do w mwen. Nan ki zòn ou santi doulè a? La. Avèk la? Ok. Sa w konnen w ap fè? Ale, bò lakay ou pa gen rivyè? Non. Enben chache yon rivyè prete. W ap rive, w ap prale nan ri Molin an kote kouran an ye a, kote dlo ap desann ak tout fòs la. Ou konprann, plonje, leve, bat pou vant ou pa frape, pou fal ou pa frape nan wòch sèlman. Epi ale, lè w rive kounye a la, lè w fin pran 3 beny avè savon 100 sèvi, epi m ap ale avè w. Ou mèt ale. Men ou pa ban m anyen dòk. E pa doktè w vin wè? An epav. Avanse nou menm. Avanse, ki pwoblèm ou te genyen? Dòk, sa k dòk la? Mwen m se doktè! Doktè! Doktè, mwen vin la, règ mwen, kounye a m fini. M vini pou konsilte m. Oh, ou pa wè règ ou? Ki aj ou? 19 ans. Ou gen 19 ans, ou gentan pa wè règ ou, ou pa nan nonm? Ou pa ka ban mwen. A men si w ap boule bwa fò w fè chabon, si w pa wè règ ou e pa yon doktè pou vin di sa. Ou prale, ou pral tann, ou pral gade pou wè si kòmsi 2 semèn pral pase ou poko gen règ ou ankò. Epi la, ou kounye a la, si w wè e pa ansent, ou pral fè yon tès gwosès, si w wè se pa, e pa ansent ou ansent, si, bon, si w poko marye, si vin jwenn se paran w pa konnen a ki nonm w ap plimen, ou pa ansent non, ou plenn. Kounye a la, ou pral, lè w fin, yo fin tcheke w pou yo wè, yo fin fè analiz pou yo wè kòmsi, yo wè se plenn ou plenn kounye a, sètalò, sètalò kounye a, w ap vin kay doktè, w ap vin tcheke. An pasan, konbyen kòb ou genyen? Pou m wè si m ka kòmanse ba w medikaman. Men bay, bay, enben bay li non. Ou gen 50 goud li nan pòch ou de. Enben m ap ede w wi. M gentan ba w rezilta la. Ou prale lakay ou, ou prale lakay ou, ou pral tann. Ou pral tann pou wè kòmsi, swiv yon semèn. Si w wè règ ou, di w pa wè, swiv yon semèn. Kounye a, lè w fin swiv semèn nan, epi kounye a la ou wè w pa wè règ ou, epi w a pral fè yon tès gwosès. Lè w fin fè tès gwosès la, lè sa w prale nan yon gran lopital. Paske mwen la yon klinik m gen annatandan. Non, bon, sa avèk yo pou m kòmanse achte konprime, lòt bagay pou lòt pasyan. Ou mèt ale. Ey, doktè, sa yo m pa konn sa yo e bò isi. E vre, mache plimen anba tout pitimi, apre sa kan nou fini, vin la. A ou gen w ap plenn nan ou menm. Dòk, se yon pwoblèm mwen ye wi. Ah bon, men zòn sa se yon zòn pwoblèm. Paske si m konnen m pa vin met klinik la, pou m konprann vrèman moun k ap vini la, moun k ap resevwa yo antanke doktè, paske se travay mwen pou m ede ak kèk solisyon. Men mezanmi, nou tout nèt gen pwoblèm? Wi, dòk. E ou, ki pwoblèm pa w la? M gen mari m chak li fè bagay avè m, li di m devan m pa bon, depi l antre li mouye. Depi l antre l mouye? Jesus! Konbyen kòb ou gen la? 10 dola m genyen wi. Ba mwen l. Ou menm solisyon pa w la se sèl ou k ap jwenn. Se nan pwoblèm pa w la se sèl ou menm k ap jwenn solisyon. Ou di konsa depi mari w ap fè bagay avè w se kòmsi se e pap pap. Sa vle di pat, ou pat. Menm bè sa. Lè w rive, ouvè fouk ou pase l nan mounda w. Sa vle di sa ou ban m pou 10 dola dòk? E pou pase l nan mounda w, ou pou wè si w a sèk.